Nicky, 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 Nicky Jam. Atis sa n ap gade a la, li pa ayisyen non, on pòtoriken ke li ye. E misye t ap sipòte Donald Trump, enben li monte yon videyo la pou l fè konnen li p ap sipòte Donald Trump ankò nan kanpay elektoral li. Ou konn poukisa? Tande byen wi, pran leson, pataje videyo sa avèk yon Ayisyen. Just paske Donald Trump t ap, nan yon meeting Donald Trump t ap fè, te gen yon komedyen k ap sipòte Donald Trump ki te trete Pòtoriko de yon il de fatra k ap balanse, e kòmsi m ta di w yon kamyon fatra k ap balanse. Enben, se pa menm Donald Trump ki fè deklarasyon an. Se yon komedyen ki t ap fè yon show anvan Donald Trump, alò nan meeting Donald Trump lan, te gen yon komedyen ki t ap fè yon show, epi komedyen an fè gwo deklarasyon sa a, li di Pòtoriko se yon il de fatra, se yon ti peyi fatra k ap balanse sou loseyan. Sa vle di, Nicky Jam te gentan bay sipò l avèk Donald Trump, enben misye vin monte, li di li renonse avèk tout sipò, tout sa l te kapab fè nan kanpay elektoral Donald Trump lan, li renonse paske li di li p ap dakò kèlkeswa moun nan vin trete peyi l mal. Konbyen Ayisyen k fè sa lè Donald Trump pale tenten de Ayiti? Konbyen nèg ki nan politik, malgre ou gen lajan k ap touche pou fè gwo deklarasyon sa a? E nèg sa a se nèg y ap peye gwo kòb ki pou patisipe nan kanpay elektoral pou yon moun. So, li renonse ak kanpay la, e li renonse a tout sa k ta gen rapò ki gen pou wè avèk li menm, antre li menm avèk Donald Trump, li di li retire sipò l, li p ap dakò pèsòn moun vin pale mal, pèsòn moun vin trete peyi l mal, pèsòn moun vin rabese peyi l. Sa a se yon atis. Donald Trump, li fè konnen ke li p ap sipòte Donald Trump ankò, li retire tèt li nan kanpay la, sa vle di kounye a la tout moun ki te konn ap swiv li yo, menm jan li menm li te di l ap sipòte Donald Trump, enben kounye a tou li di li p ap sipòte Donald Trump. Èske w panse yon atis ayisyen t ap renonse a yon kanpay konsa? Antouka pou mwen se yon, misye montre ke li gen karaktè, e li p ap dakò moun trete peyi l mal, li p ap dakò moun vin betize avèk peyi l, li p ap dakò moun vin rabese l. E gen anpil lòt atis tou ki tou leve kont Donald Trump, lefè ke li pèmèt ke yon komedyen nan asanble ke l t ap fè a, nan meeting ke l t ap fè a, pou yon komedyen vini pou ap rabese Pòtoriko. E fò m di nou byen, se pa sèlman Pòtoriken ki fache, e Pòtoriken pran lari, yo te menm fè manifestasyon, yo montre ke yo kont Donald Trump poutèt yon sotiz konsa yon komedyen repete. Donk, apa de Pòtoriko, gen anpil lòt peyi tou, gen anpil lòt Latino ki santi yo ofanse tou avèk deklarasyon sa Donald Trump fè. Se sa k fè, de jou an jou, kòm eleksyon prèske rive, w ap wè Kamala Harris gen plis Latino ki kanpe avè l. Antouka, fè m konnen nan kòmantè, èske w wè misye byen fè l, èske l pa byen fè l, èske l te sipoze pran kòb la? E fè m konnen nan kòmantè kiyès ou panse k ap gen eleksyon k ap vini la yo. M ale, n ap wè. Renuncio cualquier apoyo a Donald Trump y me echo a los lados a cualquier situación política. Puerto Rico se respeta, Nicky Jam.